Boom! M te di nou sa, tout moun nenpòt kote w ye, bonswa. Si se nan peyi kote li lajounen la, bonjou. Lala coming chérie. Mwen te di nou ke m ap vini la pou m te vin fè yon live ansanm avèk pandan Solo Rider ap travay avèk ti dam sa la. Ti madmwazèl lan la, m te di ke m ap fè yon live pou m te ka fè nou wè. M pral fè nou wè sa k ap fèt la la. Bon, nou pral gen chans pou nou poze kesyon. M vle tout moun k anba live la la kounye a, m vle nou pataje live la. Mwen fè live la rive tout kote. Pandan Solo ap kòmanse, misye ap fè videyo anndan. Nou menm, nou pral mete nou prè. Solo manke tonbe, kenbe kò w Solo. Nou pral mete nou prè pou nou pataje pou mwen, ok? Men bis lan. Bis sa, sa se yon ti dam ke m te di nou, jan m te di nou talè a. Se nan entènèt ke nou kwaze, nou gen nenpòt 1 an edmi. 1 an edmi ke nou zanmi. Li pa pale kreyòl, men l ap viv anndan bis li, nou wè bis lan. Gen anpil moun ki t ap bay kritik talè a nan premye live m te fè a. Anpil moun t ap bay kritik, anpil moun t ap pale tenten anba live la. Men gen anpil moun ki pa wè kisa ki bon nan bagay la tou. Sispann bay kritik sèlman. An nou chèche wè kisa ki bon nan sa tou. Se pa sèlman kritik. Pataje live la, m pral fè nou wè tout aktyalite a byen la, m pral fè nou wè ti dam nan kijan l ap viv anndan venn nan. E men m konnen m pa nan bagay pwofesyonèl, zo kòt li ye. Jan nou pa renmen l nan e konsa m pral ba nou l. Jan nou pa vle l la konsa m pral ba nou l. M pa nan bagay pwofesyonèl tilituti zuzuzuzu tutu. M vle nou tout branche, pataje live la. On lòt al di lòt, on lòt al di lòt, on lòt al di lòt, on lòt al di lòt. Nou pral kòmanse la talè konsa. Nou pral poze manmzèl de kesyon. Ban m fè nou wè anndan venn nan. Ban m fè nou wè, ban m fè nou wè. Avan m montre anndan venn nan, m ta vle live sa a rive 300 moun avan, silvouplè. Fò nou ede m. Fò nou ede m. Fò nou ede m. Fò nou ede m. Pataje live la, on moun di yon lòt. Pataje live la, on moun di yon lòt. Silvouplè. Fè Facebook bloke nou kounya pou mwen. Fè Facebook bloke nou pou mwen. Paske m pral montre nou aksyon. Etazini se yon peyi ki tèlman gen bil. Menm blan ap kouri pou bil. Menm moun ki fèt nan peyi ap kouri pou bil yo. E nou panse se manti m ap ba nou lè m konn ap pale nou. Konprann? W ap wè gen de nèg k ap monte ap byen viv. W ap montre w ti dam sa la. M pa bon. Bon, m pa bon. Pito m pa tèlman ap pale anpil konsa. Pito m pa tèlman pale anpil koz m pral poze kesyon. Gad kote l met soulye l. Gad kote l met soulye l, mesye. Gad kote l met soulye l, gad kote l met soulye l. Li gen tout, bon, m poko montre nou tout bagay nèt. M bezwen 300 moun nan, gade ti library l. M bezwen 300 moun nan. Bon, m ap fè nou wè men manmzèl la, men l la. Ok, 300 moun, li gentan 300 moun. 300 people already. So we about to start. Let's make it happen. More people. Nou nan 334, 334, more people, make it happen, give me more people. Ban m plis moun, m pral fè nou wè men kote l mete sandal li. M pa konn kote l poupou, kote l pise. M pral fè nou anndan machin nan la. Bon, m pral lage. Si m pa bliye, m pral vin sou do pye w talè ou menm. Ti bosi, ti ransè, ti grajè. Ann ale. Nou pral kòmanse. Nou gentan a 400 moun, 400. M pral fè nou wè, m pral fè nou wè, nou menm Ayisyen. Nou wè peyi blan, se yon peyi menm moun k ap viv ladan l. Menm moun k ap viv nan peyi sa, pa gen kouraj pou bil, pou yo peye bil. Se yon peyi, ban m di w ki jan peyi sa fèt. Peyi sa fèt yon jan pou yo, yo fè peyi a yon jan. Si w pa travay, monchè, met grenn nan mouda w, tounen kote w sòti a. Ou konprann? Si w pa kapab asepte sistèm nan, met grenn nan mouda w. Oubyen, kreye biznis. E biznis yo wè w kreye yo, anpil nan nou p ap vle fè yo, n ap di konsa nou p ap pran chans pou n al fè yo. Anpil nan nou p ap pran chans, nou pito al travay. M pa gen pwoblèm avèk sa, al travay nan sistèm nan, al travay, m pa gen pwoblèm avèk sa. Men m ap montre nou gen de moun ki pa vle pran sistèm nan menm, ki pito goumen. Gen sa k pa vle gen biznis. Sa yo fè, yo pito goumen yo, gen ki homeless, gen ki dòmi nan machin yo, gen ki dòmi. Men m jwenn youn jodi a ki ap dòmi nan machin li. Zoomens, one love nèg pa m. San ou menm m p ap janm ta ka gen live sa m gen jodi an la. San Solo Rider m pa t ap janm ka gen live sa m gen la. San fanatik m yo anba live mwen m p ap janm ka genyen l. M pral ba nou on bèl vizyalite kounya. Ok. Solo. Nou pral kòmanse kijan n ap pran. Ban m montre anndan venn nan. M te di kan li rive 300 moun m ap fè yo anndan venn nan. E ti bat kò e. Ajan ti bat kò. Ah, ou bon konn kiyès m ye. Bon, men moun k ap gade, gade ti venn manmzèl. N ap gade, sa e ti chèz manmzèl. Nou wè, manmzèl gen tout afè l. Bon, m al mete m pre la, m poze l kesyon, m pa konn sa yo ye. Pataje live la mwen silvouplè, nou tout pèp ayisyen, nou menm k anba live la, pataje. E apre sa, m pral ba nou bi live la. M pral ba nou bi live la. M vle tout moun pataje live la. Men, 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 men. Gad kote l mete tout afè l, gade, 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 gade. Gade, gade, gad kote manmzèl mete tout afè l, gad kote l ap viv. Gade, gade twalèt li, non, gade papye, èske l, kote l poupou? Kote l poupou? Kote l poupou? Ok, so I feel like now we at a point, we have 736 people watching us. Right. Okay? We know we're gonna get to 1K. That's guaranteed. The way we're gonna start, because now I only speak, sorry, I only speak Creole. I don't speak English in this live, but my boy gonna be the one that's speaking English with you. So, mwen gen Ed, mwen gen Solo Rider ansanm avè m pandan ke nou pral fè entèvyou avèk manmzèl tou. Mwen gen Solo Rider ki pral poze l kesyon yo, epi ki ap fè on ti dokimantè pou li, pou nou mete nan lari an, pou moun ka gen chans al gade. Solo, Solo Rider, avèk pwodiksyon pa w la, èske w ka di moun ki travay ke w fè? Bon, nòmalman, se limyè nou kreye pou nou mete limyè sou nou. Pou moun nou konnen ke nou gen bon talan, bon talan ke popilasyon pa konnen kèlkonk, nou met sou, nou met limyè a sou, pou fè moun yo wè. Nou fè moun yo dekouvri talan w, e whatever sa w ka fè ki ka enpresyone moun, nou fè moun yo wè. Tankou demwazèl, jèn demwazèl sa la, ke nou gen la kounya la, k ap viv nan kay, nan, I mean, nan yon venn. Ou wè sa m di w la, l ap viv nan yon venn pou kont li. Ce qui veut dire, antan ke fi, nenpòt bagay te ka rive. Ou wè sa m di w la? Paske ou konnen fi lan se yon èt san defans when it comes to something like that. Ou pa janm konnen, ou pa janm konnen li gen dwa gen moun, ou pa janm konnen gen dwa gen moun ki harass li, gen dwa gen moun ki fè tantativ de vyòl sou li, paske yo wè se yon fi k ap viv nan yon venn pou kont li. Gen moun ki gen dwa chèche pran avantaj de li, ou pa janm konnen. So se tout istwa sa yo ke m pral pote ba ou menm pou. Pale yon ti jan pi fò, moun yo di pa tande w. Ou pa tande m? Oh, nou pa tande m la tou, jan m pale fò la. Oh, jan m di an, nou konnen ke jan de vi sa yo, se yon jan de vi ki vrèman, kòman m te ka di sa, vrèman danjere. Kote ke ou pa janm konnen kisa k te ka rive. Kote ke moun gen dwa, e van ki fè w pa tande la, se van twò fò. Kote ke li gen dwa gen moun ki tante fè tantativ de kadejak sou li, ou pa janm konnen. Gen dwa gen moun ki fè tantativ de vyòl, gen dwa gen moun ki dèyè pran avantaj de li menm paske yo wè ke l ap viv nan yon kondisyon, e kondisyon sa yo dèyè pran avantaj de li. Ou pa janm konnen. So se tout istwa sa ke nou pral dèyè kouvri pou ou jodi a. Ok, so m pral poze de, m pral fè w poze manmzèl de kesyon. M ap di w kesyon yo, epi w ap poze manmzèl kesyon mwen an anglè. Ok. An anglè m pa fin bon menm menm. Alright, we're gonna start. I'm gonna ask you some couple questions. First of all, nou pral kòmanse. Mwen pral poze manmzèl. Ok. Nou pral kòmanse. Mwen pral poze manmzèl de twa kesyon. E Solo Rider, m ap fè l an kreyòl, ou menm menm w ap poze manmzèl kesyon mwen an anglè. Premye kesyon m ta renmen poze manmzèl se, kijan ke l rele? Hi there, how are you? Yeah, what's your name? Bree. Bree. What's, I mean, you don't want to give your whole name? Èske, mande l ki kote ke li ap viv? Where do you live, actually? I live in my van wherever I park it. All over. So, sa vle di li di konsa ke li rete nan, li di m konsa ke li rete nan venn sa, e nan venn sa ke li rete a la, li pa gen on kote espesifikman ke li stab. Sa vle di ke li rete tout kote ke li pakin venn li an. Sa vle di si venn nan ka pakin sou lanmè menm, sa vle di li ka menm rete sou lanmè. Ann ale ankò. Lòt kesyon m ap poze manmzèl, ki rezon ki fè ke li chwazi pou li rete anndan yon venn? Okay, what is the exact reason why you choose to live in a van? I don't really enjoy traditional living. I don't like to work hard and then pay rent to make somebody else rich. And I love to travel. So I'm able to save money, travel, explore, not make somebody else rich. I don't have to work a job that I hate just to pay rent in an apartment that doesn't move. So that's my reason. Ok, so li di pou moun k ap tande ke rezon ki fè l rete nan van li an, se paske li pa vle pou l ap peye lwaye, pa vre? Li pa vle pou l ap peye kay, kisa ankò, e ke li pa vle fè moun ap rich sou tèt li, e kisa ankò li te di ankò? Li renmen vwayaje, li renmen ale tout kote, so li ta renmen gen freedom li, li renmen pou l gen freedom li, pou l pa rete yon sèl kote an plas. Anglè m pa fin bon non pèp la. Epi lòt kesyon m ap poze w. Kijan ke ou pipi, kijan ke ou fè bezwen w pandan ke w ap viv nan van nan? Èske sa pa deranje w etan ke yon jèn fi pandan ke w ap viv anndan yon van, lè ou gen bezwen pou fè, kijan w fè yo anndan van nan? Okay, the question is, how do you manage to do your personal stuff in the van, as in going to the bathroom, and does that bother you or not? No, it doesn't bother me at all. So as far as showers, I shower at Planet Fitness, gyms, friends' houses along the way. I use the bathroom out as much as possible. Living van life, you're not always in the van. The point is to enjoy nature and be out and explore. So when I'm out eating or going to Walmart, or there's public bathrooms everywhere. So I usually use the public bathroom at night when I'm here and I really need to go. L ap montre nou. I have this trusty Sa e kote l pipi. Pee bucket. E la l pipi. And I open it and I pee. Li pipi konsa lè l bezwen pipi. If I want something a little bit more comfortable, then right here is a camping toilet. Li gon ti pipi. Clean, but you put water in here, you can sit and do your business, and then when you need to empty it, you pull this. This is bleach. And you take it to a toilet or the grass. You open it and you pour your business out and drain it. Clean it out. I use bleach. And then put it back together. Slap it in here. And nobody knows you use the bathroom. So, sa son jan sot montre nou kijan ke l poupou. Li di konsa ke lè l gen bezwen, lè l bezwen al fè bezwen, lè l nan nwit, li bezwen al fè bezwen. Si ke li ta on kote bare l ke li pa gen okenn sa pou l fè, li montre nou kijan ke li fè l. Sa sot fè a la, sot montre nou kijan ke li ka poupou nan bagay sa ki la, epi li gen Clorox ladan, li ka etire, li voye l jete. Apre sa ke li di nou ke kijan l benyen, li gen on sòt de plan de avèk gym yo kote y al fè spò, nan kote sa gen douch, e ke dèske l ap peye kote sa le mwa, nenpòt kote ki gen gym sa yo, nan nenpòt kote nan Amerika, lè l ap kondwi, si l bezwen benyen, li jwenn yo, li just pake yon kote epi l benyen, si l ta vle fè bathroom tou, li bathroom tou, li itilize twalèt. Men si ke on kakarèl bare l, gen yon kakarèl ki pran, li pa konn sa pou fè, si pou l monte, si pou l desann, ou wè ti bokit sak la, men ni, li itilize l. Oubyen si kakarèl la bare l, epi gen yon pipi k pran la, pipi a pran, li pa konn sa pou l fè, men pipi ke li itilize a. Ok? Moun k anba live yo, nou ka eseye konprann mwen, nou pa bezwen ap di betiz, pa ap di vye bagay. Lòt kesyon m ap poze w, èske ou travay? Èske ou janm travay? Èske se pa lezi ou lezi? Èske se pa yon fanm ki pa renmen travay ou ye? Èske se pa yon fanm ki, ki m te ka di bagay sa? Èske se pa yon fanm ki paresez ou ye? Ki fè ou ap rete anndan yon van? Okay, next question is, do you work? And is the reason you choose to do this, is it because you want to be independent, or is it because of you choose not to work or laziness gets into you, or you said, you know what, I love this life, I'm just gonna live this life, or do you have a vision for this, what you do? I'm definitely not lazy. What I do for work currently, I'm a massage therapist, so I do that as much as possible, gathering clients along the way. I'm always looking for work though. There's like there's Uber, there's daily labor jobs you can do. There's house cleaning. Like, you can always find work, and that's what I do along the way. My vision is to, I always want to live alternative lifestyle. So it might not always be in a van. It might be in a boat one day. It might be in a bus, an RV. I definitely want to live in a tiny house one day. That's like my ultimate goal. So, li di ke wi, li travay, pou moun ki bezwen konnen si l travay, li di wi, li travay. Li konn fè Uber, li konn fè Lyft, li konn fè handy job. Handy job la, sa vle di li ka fè an travay di, tankou leve bagay, tankou gason. Epi li di konsa ke li bay moun masaj. Sa vle di pandan l ap kondi nan van li an la, tout kote l pral ale, li fè moun konnen ke l ap la. Epi li ka pase lakay ou, li vin ba w masaj. Tankou masaj la, li tou gen tab li, tout bagay li pou l ba w masaj la, nenpòt kote ou ye a. Sa vle di, manmzèl, se pa kòmsi se yon moun ki pa travay, li fè ti brase l tou. Se pa kòmsi se yon djonki li ye, pou nou panse se yon djonki li ye. Se yon moun k ap travay, ki fè ti travay li tou. Li jis deside pou li pa ret konekte anndan sistèm nan, pou li pa rete yon moun ki jis atache avèk yon sistèm. Men manmzèl di wi, ke li travay. Yon lòt kesyon ke m pral poze manmzèl ankò. Can you please say your, like, if somebody wanna reach you for your massage therapy, si moun ta vle jwenn avè w pou masaj? My website for massage therapy is purepampering.net, PUREPAMPERING.net. My Instagram is Breenut84. You can also, can you catch the shirt? Yeah, I'm catching it. It's Same Shirt DC. If you want to buy a shirt and support, that really helps too. And you can follow me on Same Shirt DC as well. Okay. One more question. Are you single? I am single. Okay. And you've not seen anybody at this time right now? No. I mean, I date, like, I go on dates along the way, but it's tricky to kind of have a person, unless they're okay with just talking to you on the phone, because I'm always all over the place. And most of the people I meet want to be in one job, in one place, and I haven't found anybody that is open to living this lifestyle, and that's okay. And not to say I can't find somebody that lives a regular lifestyle and I do this, but right now I'm single, so. Okay, in the long run, what if you're dating somebody and then they decide to get you out of this lifestyle? I would try to convince them to get into this lifestyle because I believe in it and I'm really, really passionate about it. I'm not willing to give up this for a relationship. I had to raise a daughter and, you know, I've dated and lived a kind of regular lifestyle. And so I'm not really interested in that. I wouldn't mind finding a home base and being there most of the time and still traveling. But at this current time and probably within the next year or two, I'll probably be traveling so much that it'll be hard to date. Nobody can take me out of this lifestyle. So you have kids? Yes. One. And So li di wi, li gen pitit. Li di l pa prè pou li gen lòt pitit. And okay. So therefore, like, you would rather have somebody follow you through this lifestyle instead of going back with somebody. Right. I would rather find somebody that is either in process of doing this or open and willing to do this and wants to explore and wants to get out of their city and kind of learn about culture and nature and just have the freedom to travel. Unless they're extremely happy in their job, but I haven't met anybody that's working that's just like, oh, I love to go to work. So I would prefer somebody at least willing to try it. M vle Or poze l yon is kesyon. Already kind of a traveler, either for work or for something, and that enjoys exploring. That would be my preference. Mande l èske se li menm ki fè. Ou konnen anglè m pa fin bon nèt. M mande l èske se li menm ki fè van nan, tankou jan m wè atè van nan, èske se li menm ki fè l oubyen l peye yon moun fè l? Okay, did you build this van the way it is, or you did it yourself? I built most of it. So the floors you see here, this was not here. There was the carpet, like up here, and like there is in the front. Li di wi, se li ki fè l. So I built Li ki fè la pou kont li. And I have videos of me doing that. And then I just bought a regular dresser, regular plastic bins. I did build my bed. Can you show me your bed? Oh, men li pral montre nou kijan l dòmi. Li pral montre nou kijan l dòmi kounye a aktyèlman la, li pral montre nou kijan l dòmi. This is like 1,000 mattresses. The foam mattresses you get from Walmart. They're super comfortable. Altogether, it's 6 inches. I bought it in parts because I didn't know how much I would need to feel comfortable. And so it's in couch mode right now. I use this to prop it up, and it lays down. And this is plywood, a sheet of plywood. It's a 4 by 8, and then these are 2 by 3. What do you call it? 2 by 3 Wood? Yeah, pieces of wood, and I just cut them to make the frame. E li ki fè bagay sa pou kont li. Se gade yon fanm vanyan, mesye. Hinges here in order for it to go up this way. If I'm like parked at a beach or something and I want to sit up and look out the outside, I can open the doors and sit up and look outside. And then when I want to have a couch, I can. So that's the couch mode or that's the bed mode? This is bed mode. Oh, that's the We bed just mode. had it in couch mode. Show me how you sleep. I sleep like, usually there's no shoes allowed, but I fit perfectly. I'm the perfect size. There's definitely room for a partner. If anybody wants to. For now, I have That's your partner. Teddy and my body pillow. Nice. But yeah, this room is comfortable. Storage is up here. I have everything you need in the house. Light, alcohol, a taser, if anybody wants to. Oh yeah, we need to answer this That's what I question. was gonna I will ask you. tase you. That's what I was gonna I ask won't you. show you where my gun is. Nah. Okay. Lotion, everything. Everything you would have in a normal house. But under we the have people under the live right now. Nou gen moun anba live la kounya. These people are saying your head is not straight. They said tèt ou pa dwat. Okay, they said you mentally you have a problem, okay? So yo di ou son moun fou. Tèt ou pa dwat. Can you answer, like, for real, I know I'm gonna translate, m ap tradui sa pou ou apre lè w fin di yo. Èske tèt ou dwat? Or like, are you okay mentally? I am very okay mentally. I'm happy. Li di wi. Before I had the van last year, I was having some, like, I was unhappy. I was unhappy, and as soon as I got the van, I was happy. I feel free. Do you do any drugs? I don't do any drugs. Ou pa fimen, ou pa fè dwòg, you don't even drink, ou pa menm bwè. Ou pa fimen, ou pa, you, I'm gonna say it in English, I'm gonna say it in Creole also. You don't smoke. No. Ou pa fimen. No. You don't drink. Sometimes, but no, I'm not an alcoholic. Ou pa bwè. Once in a year, maybe. You don't do no coke, no crack, no, ou pa fè crack, kokayin, ou pa fè crack. Vitamins. For your immune system, so you don't get the Okay, so do you eat meat? Vitamins. No, I don't eat meat. You don't eat meat. Ou pa manje vyann. Wow, you are a very strong woman. 'Cause there's people, gen moun ki anba live la. There's some people like under my live right now who's thinking that you are crazy. Yo panse ke w fou. Gen pil moun. And I think it's crazy for someone to work a job they're unhappy until they're 60 or 70. And then not, they only stay in their city or maybe their state. So do one vacation a year. They're depressed. That's not a way to live for me. And I've done that. So I know it's not like I'm just living So, so literally, devan Bondye, you not crazy. I'm not crazy. And then, and everything in your brain is normal. We can go to the doctor right now, m ka al kay yon doktè, ou pa crazy. No. Not crazy. Not crazy. So pou moun k ap ede di m si manmzèl fou an, moun sa yo se yon bann moun ki pa konn sa y ap di. Manmzèl pa fou, tande, fè respè nou. And konbyen tan ou panse rete viv nan van sa? Èske w gen anvi pou chanje van sa? Like, do you have plan to change this van? Like, 'cause me, How long do you plan on staying in this van, or do you have plan on having another one? Like, yeah, do you plan to have another one? As long as the van is functional and the engine is good and everything is good, I do plan on making some upgrades to make it more comfortable, like to get a sunroof, to get some more air because summertime is coming. Maybe something more stable. For me, for my size, I can stand in it. It's perfect. Like, I have room, I can get dressed. There's no reason to want, to need something bigger. And this is more discreet. It's cheap on gas because I love to travel. But eventually, I wouldn't mind getting bigger or getting something with a shower. But I plan to live alternatively this way for as long as I can. Ok, èske, ok, I want, m vle tout moun ki anba live la kounya. I want everybody under, like, who's watching this live, because we have 1K, we have 1,000 people watching us right now. I want them to help you. Mwen ta vle yo ede w. Ok? Why? M pa vle yo panse se lajan. I don't want them to think it's money. Right. Yeah. I don't want them to think, because people right now, they're gonna think I'm gonna come here and try to ask money for you. Yeah. Yo pral panse ke m vin la, m vin mande lajan pou ou. Ok? It's not about money. Because you know why? Paske mwen swiv ou. Mwen konn wè w konn parking, ou konn ap kondi, ou nan mitan la highway a, ou parking yon kote sou bò highway a, ou fè yon ti bagay epi ou dòmi. I be watching you on your story and you out of nowhere. Where, like, nowhere, and then you just put your little, I don't know how you call it, those little thing that you be putting where you sleeping in between, those little hammock, something like. Oh, yeah, the hammock. Yeah. The hammock usually lays across. The hooks are here. Okay. So she usually do it. She usually do have. And I can put it between the trees when I want to be out in nature. Okay. Yeah. So, men menm, m toujou ap di konsa, èske, kè m toujou sote pou. Like me, I be feeling like you see the way I be texting you, I'm always, "Hey, you good? Where you at right now?" M toujou ap tcheke sou kote ou ye, nan ki vil ou ye. And then you be coming from all the way from West Bubble Like, I'm going now west. So if anybody Right now she's going to Texas. Yeah, if anybody knows, Se Texas li pral la let me kounya. park in your garage, let me park right in front of your thing so I'm safe, and that's helped too. It doesn't always have to come. Se pa anpil mizè m jwenn li la, men. Se m di, m ap swiv li, li mete map li, m ap swiv li, m di, lè w rive Miami, li Orlando, 'cause I'm tracking her. She's in, when she touch in Miami, I'm like, yo. So her story I was tracking her. Impressed you. Yeah, story lan tèlman touche m, mwen kòmanse track li. M ap gade tout kote l fè nèt. Lè l rive Miami, m di l konsa ke, kote w ye? Li di m li Miami. M di, silvouplè, pase vin wè m pou m fè yon live ansanm avè w. Kounya l di m konsa ke, li di l p ap kapab. Li di li p ap kapab paske fò li ale Tampa. Lè sa l te Orlando. Li al Tampa, pandan m ap choute videyo a yè a, li di m konsa, l ap desann Miami pou l just pase wè m sèlman. Kounya la m wè m te pran Airbnb an, m tou kite l dòmi nan Airbnb an. M di l ret dòmi Airbnb an. Li rete nan Airbnb an, men mwen menm avèk tout nèg yo nou ale. But si w ap swiv pou wè, manmzèl, lè l vin la, l ap prale jodi a la. Sa ale l pral ale la. Se Texas li pral ale la. Gotta drink your water now, people. Jan m swiv manmzèl, m swiv manmzèl, like, I follow her, and I get to the point I'm like, you know what, I want people to follow her too. Mwen vle moun swiv li. Nou pral panse se lajan m ap mande nou. Mwen vle moun pou nou swiv li. Swiv li tankou pou nou wè, tankou pou nou ede m in a way, help me protect her. Like, 'cause some days, you, 'cause the way she do her things, jan l fè bagay li menm, li tout kote, e nan min, li ka minwi è di maten. Speaking about protection, ask the question in Creole and on how, tell them that you're about to ask her how she protects herself. Yeah. Like, m bezwen mande w tou vrèman, kijan ou pwoteje tèt ou? Paske, you know what? I be watching your life all the time. I be watching your stories all the time. And kijan ou pwoteje tèt ou? Tankou, e poutèt sa m bezwen moun sa yo gade w. That's why I need these people to watch you. 'Cause I want them to follow you so they can know you. And then now they can watch your story on Instagram. And then now wherever you are, they can know. So how you protect yourself? 'Cause I be seeing you out of nowhere. You be, ou only parking van ou an, and then ou just mete ti bagay kabann ou ap dòmi. How you protect yourself? You not scared to get killed or something can happen to you? Yon moun ka fè yon bagay? I'm not afraid at all. I do have precautions. I have trackers on my phone. I have about two or three friends that always know where I am. Or at least know where my phone is. So I have to get it checked. But for now, it's tracked. No matter where I am, they can zoom in, know at least the last place I was. But everywhere I am, they know. I park in lit places. I park in, like, public places where it's safe. So if somebody's gonna come and hurt me, they're gonna be able to, you know, I'm gonna be able to beat my horn or scream or something like that. I don't park in, like, quiet, dark places where nobody, you know, anybody can come and get at me. And then, of course, I Ayisyen ta, Ayisyen gentan ap di e fou l fou wi. So right now she's about to show us like how like to enjoy yourself. My favorite. Lala, come here, baby. Sa e kijan yon nèg, yon moun vin manyen l la, l ap mennen. It won't kill anybody 'cause I'm not here to hurt animals or Li di l p ap tiye moun, men l ap kout ou kou. But if somebody tries to hurt me, it'll give them a little wake up. Se bagay sa pou Boss Ben ta, pou Guy Wewe ta itilize pou Boss Ben, wi. Men ni Boss Ben, ou pale twòp. It matches. It's pink. No, but you protect yourself with this, right? Okay. Wow, this is amazing. Men m ta renmen moun ede w. I would love my people to help you. And I would love them to help you. I want you to give out some type of information. I want you to write down your Cash App. Whoever want to help you, they can help you. They want to give you money, they can. Same as my website, Pure Pampering. Can you write it down so we can post it? We have to write it down. So we have to. Have it write it down. You have to write it down. Can you? Then let me take off my shoes because you don't want people to come in this with shoes. I'm sorry. Let me take off my shoes. I want you to write it down. I want you to write your Cash App. I want people to help you. M ta vle pèp ayisyen pou nou ta ede l pou mwen. Paske m ta vle l gon lòt venn. Paske nou te panse l te fou, men l pa fou. M montre nou l pa fou. Ok? Nou te panse l te fou. Men ni wi, men moun ki fou an wi. Li pa fimen dwòg. Bon men menm. Men ti bòz mwen menm, men ti bòz mwen menm. Ou konprann? Ay di m fou mwen menm. Bon li menm li pa fimen anyen non. Pale kaka wi. Non but yo, gade non fò pale kaka. Fò pale l kaka se li k fèt. Non men tande. Men ni, li pa fou. Si Yeah, yeah, yeah. Si nou fou, si nou fou, ok, nou wè moun ki la. Oh, okay, okay. Wait, right. Let me write it down. Right. So they can see it. The dollar sign. Okay. P U R E P A M P E R I N G. Wè sa m ap fè a la? Sa se Cash App manmzèl. Sa se Cash App manmzèl. Dollar sign nan, moun ki konn sa Cash App yo. Epi m ta vle nou tout, can you write your Instagram also? It's the same thing? You can put it. M ap mete Instagram ni pou nou ka swiv li sou Instagram. Mwen vle nou swiv li sou Instagram. Ok? Pou nou wè tout istwa l pandan l sou wout lan, pandan l ap pase sou wout lan. Ok, so Or is it, wait, let me stop lying. Is it underscore? Underscore. Wait. And same shirt DC. Buy a shirt. If you don't want to just send money, If you don't want to send money to her, buy a shirt. This is your website? Yes, that's my Instagram for my t-shirts. I'm selling my t-shirts. Okay, okay. So you have your own business? Yes. You own your own business? Yes. You do massage. Where did you put your massage stuff? My massage table's back there. Would you like a tour of the back too? If you wanna show me, you can show me. You can show them. You can show them. People wanna see. I got my beautiful Lala. Lala, you wanna say hi to the people? Lala, say hi. Okay, we're gonna show, nou pral montre nou dèyè a. Make sure we cover the license plate so people don't see no license plate. I don't wanna show them license plate. Ok, nou pral kouvri dèyè a. Jali, La Casa, La Casa, Junior Clessenville, La Casa Hotel, pi gwo otèl ki egziste nan Mibalè. Chwe m te di nou sa. E fanmi m ki fè otèl sa. Sa men kijan m pral montre nou kijan nou bay, kijan li travay. And then this is a chair. Sa se chèz. So this is easier when I'm doing like festivals or events and stuff like that. And then I have a nail kit because I do nails too, but I don't do them often. But this is my nail kit. This is where I put my laundry. This is winter clothes, sheets and towels. Ay kote met rad li. This is work sheets when I do, you know, clean sheets, make sure everything's sanitary. And this is another extra quilt when it's full. Wow, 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 wow. This is a chair. That's the chair. A regular chair when you want to hang out in nature, you just sit on the chair. Can you show me? I wish we could do the little tree thing so you can show them how Well, the hammock. Follow me on Instagram. Okay. I have videos there. Okay. So I'll post one if I get enough requests. Is that your phone over there? Yeah. Oh. Let me make sure that I put the, pou m fè nou wè Cash App manmzèl. Gade, gade le peuple. Moun ki t ap di l fou yo, nou pa konn sa n ap di. Eh, gade, moun ki t ap di l fou yo, nou pa konn sa l t ap di. Nou pa konn sa n ap di, tande, ti dam nan pa fou, tande. M swiv li sou, m swiv li sou, m gen nenpòt 1 an, m di, m gen nenpòt, like, it's going, right now it's going to like a year since I'm following you. We're going to like maybe a year and some change. M ap swiv li nenpòt 1 an. M gen nenpòt 1 an m ap swiv li. E dèfwa m konn jwenn li jous byen lwen, m konn wè l jous Colorado, Nevada, m jwenn li tout kote anndan van sa. Tout kote nèt, m ap swiv li. But, wè la, jodi a m te di depi l touche Florida. Lè l di m touche Florida, depi yè, li te di m l ap vini, di l pa ka vini, yè swa m wè l vini, l vini. Si nou vle Cash App li, men Instagram ni. Everybody go follow her, follow her, pou nou ka wè jan tifi sa ap viv. Silvouplè. Silvouplè, everybody, al swiv. Everybody, go follow her. I'm gonna make her type it. I'm gonna make her type it down. Right, 'cause my handwriting sucks. So they could lose the people. Okay. Type Ready, it ready. down. Type it. Bree Nuts 84. 'Cause m ta renmen moun yo ede w petèt pou gon pi bèl machin. I want them to help you get a better car. You know? M ta renmen moun sa yo ede w pou yo kontwole w lè w nan lari, pou anyen pa rive w. I would like them to help you while you driving, they can follow you like I do. Jan m ap swiv ou an sou entènèt la, m ta renmen yo fè sa tou, pou yo ap gade tout kote w pase. Paske w pa fou, you not crazy, they thinking you crazy. No. Ain't no crazy about you. You normal. You don't drink, ou pa fimen, ou pa bwè, I don't even eat meat. I don't even kill animals. Ok, bon, moun ki Nothing wrong with it though. But Moun ki anba live yo, m ta vle nou pou ede. Paske menm, nou wè m pa bezwen kòb men nan pòch mwen. M pa fè l pou m gen kòb. And after that, I'm gonna let some people ask you some question though. You guys see it. You guys see, she put it down. Men l ekri l pa anba la. Si nou vle ede l, ede l nan sans pa nou, nan sans pa nou. E m di nou sa, se pa lajan. Li ka kòmsi ou ka toujou ap swiv kote l ale, nan ki vil li ye, sa l ap fè, nan ki kote li I'll even draw you guys a picture. Si nou vle ede, ede. E, men mwen di nou sa, Solo Rider nou fè yon bèl travay la. M p ap ba w manti, sa se yon bèl travay nou sot fè la. Malgre se freestyle, nou freestyle li. Ou konprann? Paske nou pa konnen, m gentan konnen manmzèl p ap vin ankò. M gentan pèdi espwa nèt wi. Paske m konnen l p ap vin ankò. Lè m wè, m gentan fin pèdi espwa nèt, m di a manmzèl p ap vini, m wè manmzèl show up. M vrèman kontan. And we did an amazing live. We touched 1,100 people. I hope you guys choose this life or at least try it. Go camping. Go in nature. Bi bagay sa, se pa, Explore a little bit. Se pa yon moun ki lazy. Ban m fè nou wè. Ok. The goal. She not no lazy female. That doesn't mean she lazy. That doesn't mean she's a crackhead. No. Sa pa vle di se yon crackhead. Sa pa vle di lazy. That doesn't mean I smell good too. You smell very good, very good. That doesn't mean she's a prostitute for that because she does massage, so we want her to bla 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 pou nou fè sa nou konnen nou konnen an. Ok? Pa panse sa. Li pa vann bouboun li, li pa fè bagay sa yo. Li pa yon moun ki gen tèt cho. M ta vle nou ede l nan sans pa nou. Si nou ka pwoteje l pandan l ap fè wout lan, nou ka gade l. Medam, nou jwenn yon fanm vanyan wi medam. Ayisyèn mwen yo, my black women, all my black women, we find a strong woman. I mean, if you guys wanna help, help, follow her. The best help is to follow her on Instagram. Right. And because if you guys follow her on Instagram, you guys gonna watch what she's doing every single day. So even you guys can write a message because she answered my message the first time that I wrote her. Premye fwa mwen ekri l lan, li reponn mesaj mwen. Li reponn mesaj mwen, sa vle di mwen tou konekte avè l. Nou ka ba l advice. She took my advice. She trust me enough to come all the way down here by herself. Li vin nan van nan pou kont li. Nobody was with her. Li vin la, li vin jwenn mwen pou kont li. She came by herself. So go to her Instagram, go to her Cash App, make some move. Make something happen. If you follow her, that's like giving her a dollar. You send a dollar, that's like giving her $2. Right. One love tout moun. Fè m kontan. M ap kite nou wè van nan dènye fwa. Last time we're gonna make a last tour. This is the van. No man is allowed though. Right. No man's allowed in this van. Sorry. But me. But him. He got a special pass. I'm special. You guys, nou wè, li gen ti van li an. Bon, tout moun mwen met deyò la. Mwen ta swete ke nou. We got hoodies too. Ok, you guys, Hoodies. si nou vle achte bagay li, nou wè. Nou wè, nou wè. Not about material things. Leave the Gucci, pack your shirt, a t-shirt, and go explore the world. So, se te yon plezi pou mwen te la ansanm avè nou pou montre nou van nan. Se te yon plezi. Solo Rider, sa w ap di moun yo anvan nou depase? Ou ban m yon bèl ti videyo tou, wi. M pa ba w manti, non. Monchè, I got you, monchè. Jan, like I said, that's her. I mean, she's a strong woman. Li se yon fanm vanyan. Bon, sa vle di, nou menm an Ayiti, nou chaje anpil fanm vanyan, men nou p ap jwenn yon, nou ka jwenn yon fanm ayisyen k ap fè sa, Ti kal, oh, manti, manti. Yon fanm ayisyen p ap, Non, non, monchè, ou fou, ou fou. Bon, tout moun yo di, tout moun yo ba la di, tout moun ap di l fou, wi. Tout moun ap di l fou, anba live la la. Or maybe I'll give him a little help. Maybe this will be like, if she can do It's that mentality. It's that mentality. You know, like, I mean, it's the way they were raised and stuff like that. And the way they see stuff. I mean, even I was raised like that, it's not really, you're not really open-minded, just like you are. Like, this is really open-minded. Right. So you open to, like, adventure. So, Haitian, I feel like life's about that. Like, they're about, they're like safety. Right. I mean, safety it is. I mean, you all wanna make sure, like, you're safe and everything. But that's a good thing. That's a good thing. And maybe other people can see it that way. If they Yon moun ki t ap swiv live la, se pa yon moun ki lazy li ye, se pa yon moun ki pa renmen travay li ye, se pa yon moun tèt pa dwat li ye, se yon moun nòmal li ye, e se yon moun ke, ki chwazi viv nan van li, li pa dakò rete pou l peye bil. Wè. Men ni, men kijan l viv, nou menm k ap gade, men kijan l viv, li chwazi pou l rete nan machin li. So, se te yon bèl eksperyans m te fè, e m pataje eksperyans sa avè nou. I share this experience with you guys. I know Vibe Creole gonna steal this live and they're not gonna give me the credit. I know Vibe Creole gonna take it. I know le publiciste gonna take it and not giving me credit. But mesye, met granmoun sou nou tande, konnen Tiwa Production avèk Solo Rider Production ap vin avèk tout fòs. Epi Simba, wè jou m reponn ou, se nepoz m ap monte, epi m montre w sa k rele pataswèl. One love tout moun. M ale.